Sè m ak frè m nan 10 depatman peyi a ak nan dyaspora a. Aprè plizyè semèn ke Prezidan Jovenel Moïse te rete bèbè, li resi pale ak pèp la nan yon diskou chanpwèl a 2 zè dimaten kote pifò nan nou t ap dòmi. Chèf Leta a te chwazi resite yon powèm ki pa t gen ankenn pwopozisyon serye ki pou ta wete nou nan katchouboumbe kote nou retwouve nou jounen jodi a. Yon bann voye monte, pawòl anlè ki pa kanpe sou anyen, rale mennen m vini, kase ti bwa nan zòrèy nou, ak menm vye pwomès nou abitye tande yo. Aprè diskou sa, ke tout moun t ap tann tankou tè sèch ap tann lapli, nou poko wè kote n gad. Li ta sanble mete nou nan plis konfizyon e l ta sanble mete nou pi lwen ke pi pre solisyon kriz la. Kilè negosyasyon sa yo ap kòmanse? Kiyès k ap patisipe ladan yo? Èske gen yon medyatè? Èske prezidan an te rankontre pati ke l pral chita pale avèk yo? Èske pati sa yo dakò? Ki moun k ap konvoke l? Ki moun k ap dakò avè l? Nou wè nwa nèt. Prezidan an mande yon trèv istorik pou n fè bon jan refòm enstitisyonèl, sosyal, ekonomik, endispansab pou n fè devlopman nan peyi a. Men, depi tout tan sa a, poukisa prezidan an pa t gentan fè sa? Pwomès sa a rive twò ta. Prezidan an pwomèt nou pou l tabli yon gouvènman inyon nasyonal ak tout sektè vi nasyonal la. Men depi tout tan sa a, poukisa prezidan an pa t gentan fè sa? Pwomès sa a rive twò ta. Nan yon menas anba chal, pa anba! Prezidan an fè n konnen ke l chwazi pa reponn vyolans politik avèk vyolans sou bò pa l. Men depi tout tan sa a, poukisa prezidan an pa t gentan fè sa? Sa ta evite nou masak Lasalin, kote pitit pèp la mouri anba bal nan move kondisyon. Pwomès sa a rive twò ta, paske fanmi viktim katye popilè yo toujou ak dlo nan je. Prezidan an admèt ke bwat Leta yo tèt anba e l pwomèt pou l met lòd nan dezòd. Men depi tout tan sa a, poukisa l pa t gentan fè sa, jan manman lwa peyi a mande l nan atik 136 ki mete prezidan an responsab bon fonksyonman bwat Leta yo avèk enstitisyon peyi a? Pwomès sa a rive twò ta. Prezidan an di ke l bay premye minis demisyonè a lòd pou l pran tout dispozisyon pou rezoud pwoblèm ensekirite nan peyi a prese prese. Men poukisa l pa t gentan fè sa depi tout tan sa a? Anpeche ensekirite ak latwoublay blayi nan kat kwen peyi a, sitou nan katye tankou Gran Ravin, Matisan, Vilaj de Dye, elatriye. Èske moun nan katye sa yo se pa moun? Pwomès sa yo rive on jan ta, paske tout peyi a jodi a ap viv nan lapèrèz. Kijan pou n kwè yon prezidan ke bonjou l pa laverite? Kijan pou n kwè yon prezidan ki toujou ap vire n tounen n? Lè n ap tande rèl frè nou ak sè nou nan tout peyi a, li klè ke tout popilasyon an pèdi konfyans. Nou gen yon peyi pou n sove. Nou pa ka chita gade. Nou pa ka reziyen nou ankò. Fòk nou aji. Jodi a, nan moman latwoublay sa, nan moman pwoblèm sa, nan kafou jennen kote nou retwouve n la, tout moun ap poze tèt yo yon grenn kesyon, Kisa pou n fè? Pèsonèlman, m ap kanpe sou menm pozisyon ke m te genyen e ke m te eksprime nan mwa novanm 2018 ak fevriye 2019. Dyalòg la pa dwe fèt ant Jovenel Moïse, ki pèdi tout kredibilite l, avèk sektè vi nasyonal la e pati politik yo. Dyalòg la dwe fèt dabò anndan sektè vi nasyonal la, antre yo ak pati politik yo, pou yo jwenn yon konpwomi, pou yo jwenn yon pwopozisyon, pou yo twoke lide, pou ansanm yo jwenn yon fòmil. Se pèp la k reprezante lè yo chita y ap diskite. Ronn sant dyalòg la, se yo menm. Se yo k pou deside pou nou e se nou k pou fè yo konfyans. Ann pa bay tèt nou manti. Jodi a, ki kredibilite avèk ki kapasite konvokasyon Prezidan Jovenel Moïse kapab fè kokennchenn djòb sa ke l di nou l pral fè pi devan an? Mes chers compatriotes, devant l'urgence de l'heure, j'invite les entités réputées neutres, comme la Conférence épiscopale d'Haïti, la Nonciature apostolique, à offrir leurs locaux pour une réunion d'urgence des représentants de la vie associative haïtienne, la société civile, le secteur privé, le secteur paysan, le secteur populaire, le secteur syndical, le secteur universitaire, le secteur religieux et le secteur politique. Tout doit être mis sur la table. Un dialogue franc, sincère, efficace et productif. Les conclusions de cette rencontre doivent être souveraines. Elles doivent refléter la volonté de la nation et être imposables au président, à la communauté nationale et à la communauté internationale. Le président n'a jusqu'à présent pas compris l'ampleur et la dimension de la crise. Crise dont sa démission s'avère aujourd'hui la seule porte de sortie. S'il est déjà trop tard pour lui, pour les forces vives du pays, il est encore temps de sauver l'honneur et de jouer le rôle essentiel et capital dans la résolution définitive de la crise. Jwèt pou yo, n ap gade yo, an avan!